Bonjou, bonswa, sa depan de lè nou pral gade videyo sa. Videyo jodi an kote mwen vin pale nou de kokoye. De kokoye ya, de kokoye ya. So, ban mwen di nou, sa fè mwen vin pale nou de kokoye jodi an, paske kokoye a li menm, li genyen anpil bagay li kapab fè. Ok? So, kokoye a li menm, lè ou bwè ji kokoye a, li bon pou moun ki fè kè. Ok? So, moun ki fè kè yo, nou kapab itilize yon kokoye chak jou. Itilize anpil dlo kokoye pou nou bwè chak jou Bondye mete. Piga nou neglije bwè ji kokoye. Ok? Epi ankò, kisa kokoye a ankò li kapab fè pou nou? Moun ki ap fè manje avèk kokoye yo, kokoye a fòk li byen kwit nan manje a. Paske ou pa gen dwa fè manje avèk kokoye pou pran gou kokoye a ladann, paske si ke kokoye a pa byen kwit nan manje a, si kokoye a pa byen kwit nan manje a, nou konnen kisa l ap fè nou, li pral rete sou lestomak nou. Ok, li pral rete sou lestomak nou depi nou fè rapò, n ap fè rapò kokoye a. Epi, sa m ap di nou konsa ke, konsèy mwen pote pou nou nan videyo sa, moun ki ansent pa ka bwè ji kokoye. Ok, so moun ki ansent pa ka bwè dlo kokoye paske li pa bon pou li. Li pa bon pou li, kokoye a se sèlman moun ki fè kè. Ok, so si kè w ap bat fò, kè ou bat fò anpil, ou kapab itilize dlo kokoye a pou bwè. Si ou fè kè, ou kapab itilize dlo kokoye a pou bwè. Lè mwen pote yon videyo pou nou, se bon bagay so m ap chache pou m pote pou nou. So, m ap di mèsi avèk chak grenn moun ki fèt abòne sou chanèl sa. So, mwen di nou yon gran mèsi, mwen di nou yon gran mèsi. Ok, so, epi m ap salye tou chak grenn moun ki te abòne sou chanèl sa. Mwen voye yon gran bonswa pou nou. Mwen voye yon gran bonswa pou nou paske mwen wè nou kòmanse renmen Team Marie Altagrace la. Ok, so paske team sa li menm li ap travay pou nou, l ap travay pou nou. Tout sa m ap pote pou nou se bon bagay. So, men kokoye a. So, lè nou leve lè maten, fè efò. Ok, fè efò pou toujou bwè yon kokoye avan ke nou manje. Sa ap netwaye kè a, epi tou l ap fè kè w viv nòmal. Ou pa prale chak ti bri ou tande, epi tou pral tande kè w pral bat oubyen kè w pral bloke. So, se tout videyo sa so mwen te pote pou nou jodi an. N a rewè ankò nan yon lòt videyo. Bye!